Actrice Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, byenvini sou platfòm pa w la. Dosye Shabba ak Claudia pa sispann fè pale anpil. Claudia lage kèk voice kote l ap fè diskisyon ak Shabba. Nan voice sa yo, Shabba fè konprann ke Claudia pa respekte l, li kriye. Bagay la vrèman tris. Ann al tande ansanm. Mwen 100 respè. E mwen menm m ap fout tiye tèt mwen. M ap fè san soti nan wòch. Sa l fout ye la a? Tout bagay son Jeff, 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 moun ap pale Jeff, Jeff this, Jeff that. Wi men ou jwe byen vre. Ou ta yon moun, ou pa moun nan kò, gwo diskisyon fèt ant mwen menm avè w. Nou. But Jeff is not the problem. I'm not with Jeff. Me and Jeff are friends. Men pwoblèm nan. Pwoblèm nan se paske pandan m gen pwoblèm avè w, m nan yon diskisyon avè w, ou monte New York a misye. W al nan fèt. Non, paske ou te akize m, lè m al nan komyon, w di m t avè l, m pa t avè l. Se ou ki te akize m. Wi, m te akize w pou w al rekonyen avè l ankò. W al New York, w al nan fèt, w al manje. Ou te la lè m t ap rekonyen avè l la? A, ou fout konpa avè l. Fason w te fout al sòti avè l. Bullshit w ap vin bay la. Si m te la. Wow. Bullshit w ap vin bay la. Ou fout respekte m? Yo di w, kiyès ki di w? Kiyès ki te la? Kiyès ki te wè sa? Nenpòt lè fon ti chita reflechi pou wè si w respekte m. Non, men èske, kiyès ki di w bagay sa? Nenpòt lè fon ti reflechi si w gen respè pou mwen. Si w gen respè pou Shabba. Okay, but let me tell you something. If it's not Jeff, it's gonna be. Let me tell you something. If it's not Jeff, it's gonna be somebody else. Yeah, but if it's not Jeff, it's gonna be somebody else. But this, I know it's been 14 years. Apresye lè yon moun fout renmen w, pa fout drive non l. Mwen a respekte moun ki renmen w. I don't respect you still? Like you didn't used to fuck on me. You act like you a saint. Ou pa respekte m. You act like you innocent. You're not innocent. Are you innocent? Okay. Mwen janm blaze w. But I wasn't with you when I was with Jeff. Pa janm fè sa. We weren't together no more. Pa gen pyès ti bouzen k ka ranse avè w. Yeah, but me and you weren't together. You was the one going around telling people you left me. Look how Saturday Mito see me, Mito said, oh, Shabba said he was done with you. Shabba said he was finished with you. But you was telling people you were done. Okay, but if I was with Jeff, I wasn't with you, she could have done, I could have done everything I wanted to do. That's what I was telling you the whole time. Wow. You still don't want to allow that we weren't together. We wasn't sleeping. We wasn't sleeping. Ke mwen monchè m mouri w ap peye m sa w ap fè yo Dayane. Mwen di w sa. Mwen lè papa di ki m dedouble. Ou wè lè w di m manke dedouble, pa fè m dedouble. For Jeff? Ou wè lè w di m manke dedouble, pa fè m dedouble. Men m bliye tout moun, ni timoun, tout moun. Ou fè m twòp. Sonje m di w sa. Ou fè m twòp. Pito w pa So why don't you just leave me alone, Shabba? Pito w pa kontinye. Ou fè m twòp. Why don't you just leave me alone if it's the problem? Ou fout pran Jeff ou monte New York avè l. Nan figi tout zanmi. Who told you I went to New York with Jeff? That's what I'm. Who said I went to New York with Jeff? That's what you said. I'm repeating what you said. No, you said I went to the communion with him. I didn't go to the communion with Jeff. Jeff was already at the communion. Wi, paske m te fache paske w te nan kominyon avè l lan, ou pran l ou monte New York avè l. Devan tout zanmi m, nèg ap repete betiz, oh, kòman madan Jeff la? Kòman madan Shabba? Ou pa respekte. Those are your people that was saying that. They don't give a fuck about you. But they don't care about you. They don't care. Paske w ba l kou pou l pale kaka. But they don't care about you. M pa fout bezwen kè. They don't care about you. M pa fout bezwen kè about mwen. Men se ou menm ki fout fè l ap pale kaka sou mwen. They don't give a fuck about you. Ba, nou gon. Rele m pou mande m kijan m kijan m ye. Ou konn rele m kijan pou mande m kijan m ye? Ou janm rele m pou mande m kijan m ye? Se pa lajan w rele pou mande. Lajan sèlman w rele pou mande. Men, sèl sa w pwòp, rele mande kòb. Why m foure tèt mwen nan sa? Bon jan m fè tèt mwen pase mizè sa? Poukisa m ap fè sa? M pa vle w, moun nan pa vle w, why? M pa vle w. What the hell, ki bagay pitit, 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 m vle fè timoun kontan, m vle fè bagay sesi kontan, epi yon moun ap imilye m, epi m ret ladan l, paske m vle fè timoun kontan, paske m renmen moun nan, moun nan pa fout renmen w, kisa w rete? Shit man, fò m bay bouda m de tap. Aswè a fò m wè klè w pa sou bò m, fò m wè klè moun sa pa vle m. Fò m wè sa klè. Gen de pawòl ou di nan figi m. Se blese w blese m. M pa t ap janm di w sa. Paske w te konn di m sa pou lontan. Ou te konn fè yo. Sa m ap fè la ou te konn fè yo. E lè w di m, lè w plenyen pou yon bagay, m pa konn di w vye pawòl sa nan figi w. Mwen aji. Lè w te di m, poukisa foto tout atis. On jou apre Claudia fin lage voice yo nan lari, li mete sou story Instagram li on videyo kote l ap hangout ak nouvo mennaj li, Jeff. Ann al gade ansanm. Asire sèten! Happy birthday! Happy birthday to you! Ta sanble bif Mechanste Master Brain lan pral rebalanse. On bif pou anpil fanatik rap kreyòl ki te gen anpil challenge. Mechanste anonse on nouvo mizik pou jodi a k ap titre M pa konn anyen. L ap sòti a 6 è PM ki pwodwi pa Source Beat. Mechanste te fè on tweet pou l mande èske Master Brain toujou fè mizik? Master Brain te reponn konsa, Non, la a nou pran nan manje mèch. Master Brain fon pòs touswit aprè pou anonse on nouvo mizik nan menm dat la ki se M konn tout bagay e li tou voye on mesaj ki se menm sa yo poko lage nou konnen. W ap jwenn repons lan avan lèt la. Antouka, fanatik rap kreyòl, fanatik Master Brain, fanatik Mechanste, Met mont nou sou bon lè. Mèsi a ou menm ki toujou kòmante, pataje, like videyo nou yo. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.